Hey guys, hi. Bonswa tout moun, bonswa tout moun. Kòman nou ye jodi a? M espere ke nou anfòm. Oh, m la jodi a paske m gen yon bon nouvèl pou nou. M vin anonse nou yon bon nouvèl. So, m pa konnen si n ap pran bon oubyen yon move nouvèl, but pou mwen menm se yon bon nouvèl li ye. Di m non, kòman n ap debouye nou anba bagay kowona a, kòman tout bagay ye, tout bagay ok? M espere ke tout bagay trè byen pou nou. M espere ke tout bagay anfòm pou nou, se sa m swete, se sa m vle pou nou, paske m renmen nou tout. Jan nou konnen deja, non an se Fann Fab, Fabiola Fabs. M p ap janm sispann pale de store an, paske store m li ye, so pa bliye vizite store a nan fabiola.com/store pou w ka jwenn sa w bezwen. Tankou ti bagay ki sou mwen yo, nou konprann. Well, m pase la jodi an se pou m di nou konsa, m gen yon emisyon m pral mete sou pye chak dimanch. Chak dimanch, rete branche, paske l ap yon bon emisyon. N ap pale de tout bagay. M pwomèt nou sa, n ap pale de tout bagay. Sèl sa pou nou fè, se pou nou abòne sou paj YouTube mwen an, e subscribe so that lè m lage yon videyo pou l kapab moute, pou l kapab, pou yon mesaj ka moute sou telefòn nou, pou l ka di nou ke m apèn mete yon videyo. So please guys, subscribe nan YouTube channel la ki se Fann Fab, Fabiola Fabs. W ap jwenn mwen sou Facebook tou, Fann Fab, Fabiola Fabs. Instagram menm bagay lan, paske se yon sèl non m itilize nan tout rezo sosyo mwen. Ok, emisyon ap baze sou tout bagay, tout sa w vle pale. M ap pran kesyon, tout bagay nèt. But m ap poste emisyon an chak dimanch. Nou menm n ap gade l, paske nan kòmansman emisyon an, m ap pale de yon bagay nan vi pèsonèl mwen. Epi nan fen emisyon an, m ap poze yon kesyon de li. Kèlkeswa moun ki genyen kesyon an, l ap gen yon kado. W ap gen yon kado, w ap gen yon sipriz. M p ap di nou sipriz lan non, but m ka di moun ki rete Ayiti yo, m ka ban nou sipriz lan. Moun ki rete Ayiti yo, kèlkeswa moun depi se Ayiti ou ye, oubyen nan yon lòt peyi, oubyen nan yon lòt peyi, so m ap kapab, si w genyen sipriz ou, m ap mete kat pou ou. M p ap di w ki valè m ap mete, lè l moute, w ap wè ki valè kat m ap mete. Ok, so, guys, pou moun ki bò isi yo, m pa konnen. But ap gen yon sipriz, m ap gen yon sipriz pou nou kèlkeswa kote nou ye an. But pou moun ki lòt kote yo, e kat m ap mete pou moun yo, m met minit pou yo. M pa konnen si sa met sans, e sa m di w lan, but sa m di an, but e konsa m gen vizyon pou m fè emisyon an. M espere nou ap abòne, m espere ke n ap pase vizite chanèl la, e n ap pran nòt. Pran nòt nan kòmansman emisyon an, paske nan fen emisyon an gen kesyon pou nou. M espere ke n ap pran nòt, nou p ap pèdi kesyon yo. Please guys, subscribe sou YouTube lan ki se Fann Fab, Fabiola Fab, vizite Facebook mwen, Instagram mwen, kèlkeswa lè nou vle. Epi n ap jwenn bon bagay, m ap toujou pase lage videyo pou nou, kite kesyon pou nou, epi pou nou ka gen sipriz, pou nou ka gen prize yo, ok? Se te sa m te pase vin di nou jodi an, m espere ke nou gentan excited, menm jan m excited, paske I am very excited right now, paske m konnen ke ap gen plezi. You guys, we gonna have fun with this emission, like, with this, I don't know how to say it, but avèk emisyon sa, m kwè n ap gen fun. So please get ready pou nou swiv every Sunday pou kesyon e pou prize ke n ap genyen yo. Tanpri, non m se Fann Fab, Fabiola Fab, jan nou konnen deja, gen moun ki konnen m sou non Fabiola, but Fann Fab, Fabiola Fab, se non sa m itilize sou tout rezo sosyal mwen, si w ap chache, ou ka jwenn mwen. But si w klike Fabiola, ou p ap jwenn mwen, paske m pa itilize non Fabiola, m itilize Fann Fab, Fabiola Fab, sou tout rezo sosyal mwen. So please guys, I can't wait to see you guys. Thank you so much paske nou konprann e m konnen ke nou konprann.